Salut Princess, kòman w ye? Kounya wi, kounya m ap pale. Oh. Mete l atè pou mwen, silvouplè. Oh. Ti Joe mete sou koupe wi. Se yon malerèz ou ye wap chache yon moun. Pran yon moun, pran yon moun pou viv. Èske yon moun a kòb wap chache? Non, m pap chèche yon moun a kòb, men m pap chèche afriken tou. Koze k gen isi? Èske yon lè w soti an pip ou tonbe sou tè a epi wap vin wap vin bay bay ou tou gare pou eklate? Si wap chache yon moun, bay ti ti bay li ka fè yon ti diraze baw, baw baw kòb pou fonksyone. Yon de 300 goud. Ou pa kab de yon moun pou ba de twa 400 dola, e pa moun sa pou chache. M pral abòne avèw pou tou renmen avèm epi pou n tou pou n fè yon fwaye pou n fè de twa kat pitit pou n viv ansanm dja pou tout bagay fini. M pa wè l gen anyen sa yo. Li pa gen anyen. Deja m pa gen anyen. M bèl ti gade sa m manke oh. Koze k gen isi. Si w bezwen yon nèg k ap pati, m ka si pati. E Biden mwen pa tonbe wè, m gen paspò. Ou mèt tann mwen pou m ale ka. W ap fè m grangou. Ban m di w yon bagay. Koute non, ban m di w bagay. M son moun nwa, ou son moun nwè. Mezanmi, ki pitit nou pral fè? Solèy la boule m. Fasil. Oh, oh, kanpe la, kanpe la. Woy, woy, m pa t tande sa. Solèy kwit mwen, li fini. Ti Joe mete sou koupe wi. W ap chache moun ki gen byen andeyò, tout bagay pou fonksyone. L ap pi bon toujou paske mwen renmen fè jaden. Ki bagay jaden sa menni w ap pran nan lougawou, w ap pran nan malfèktè, moun k ap vole tout bagay. Fò n wè tekno lanmou lan m ka chanje l. M ap ba w sa. M pa gen tekno premyeman. Ou tekno, ou tekno paske m mare w byen. Sèl bagay m t ap ba w fè pou mwen. Ou gon ti, m p ap fè zonyon. Si w al ban m nan fè zonyon pou ou, m ap mòde w nan fann bouda w. Koze k gen isi. M ap dekole branch trip ou. Ke Bondye beni w. M ap kite w ale. Ou gen on minit pou w fè on priyè pou peyi a, pou le padon.